Bonjou, bonswa lemond, se Infolang ki antre lakay ou. Jodi a nou pote yon videyo kote ke m panse ke gen anpil moun ki ap apresye travay la. Nou nan Tiki, pandan Kurban Bayram nou deside pou nou vizite kèk vil epi pote kèk enfòmasyon pou ou. Jodi a nou nan yon distri ki rele Izmir. Ou menm ki Tiki, w ap konn zòn sa. Izmir se yon vil ki gen anpil touris vin ladan. Poukisa? Pou yon espas oubyen yon vil yo rele Efèz. Ou menm ki se kretyen ki li Labib, apot Pòl te konn vizite oubyen te konn vin nan zòn sa a pou l vin preche levanjil. E yo menm di, kretyen ki te nan Jerizalèm, oubyen kretyen ki te chita nan Mwayen Oryan yo, tèlman yo t ap pèsekite yo, yo pa t ka preche levanjil, yo te di ke la se yon espas ki pa t twò rèd pou yo te kapab vin bay pawòl la. Se nan optik sa a, jodi a, Infolang pral fè w gade espas la e answit prezante pou ou yon ansanm de ti bout videyo trè kout ki pral eksplike w an detay kèk kote ki genyen nan vil Efèz. Zanmi m yo, zanmi Enfolang mwen yo, mwen nan espas kote Pòl te konn vin preche levanjil. E la, si w kapab gade, kameramann nou kenbe, fon ti avanse. Lè ou vini nan mize a, w ap wè ke sa se an tik. Yo eksplike w sa k ekri a. Kòm mwen menm, tik mwen, li şöyle böyle, sa vle di so so. M pa fin twò bon, men m distrè m. Men ban m ale nan anglè a. Si w gade nan anglè a la, w ap wè yo make Necropolises. Epi yo bay tout detay. Men si m ta pran li pou ou, pa egzanp, m te kapab di Importance giving to the burial, l ap pran yon bon ti tan pou m ta eksplike w tout sa yo ekri la. Men mwen ap summarize, m ap rezime pou ou. Se yon espas yo konsidere tankou yon simityè. Lè m di simityè, se pa kòmsi moun yo antere la non. Men vi ke dan le tan, gen yon ansanm de moun ki t ap travay nan espas la, gen yon ansanm de esklav ki te nan espas la, pou yo kapab, ki m te ka di a, pou yo kapab onore yo, yo mete tonb sa pou yo, pou yo moutre ke moun ki ap vini la yo, oubyen moun ki pa t ap viv nan tan, ke yo fè espas sa pou jan de moun sa yo. Sa vle di, ou menm ki kote w ye nan mond lan, si w gen chans vin Tiki pou vin vizite vil Efèz kote Pòl t ap preche avèk anpil lòt disip Jezi yo te pase la tou pou yo te preche levanjil, w ap gen chans pou kapab wè sa. M ap envite kameramann mwen pou l fè w jwi e gade espas la, pou gade tonm yo. Yo mete yo kòm senbòl pou pwouve ke la se yon espas ki trè senbolik, ki trè kiltirèl nan peyi Latiki.